Bon BD p ap vle nou disparèt, ke Bondye beni nou. Pa bliye ki pran mesaj sa a. Donk, ou kapab reflechi si se ou ki touche la, si se mwen, ki kote m ap ye. Donk, nou konn sa byen. Lè w pral nan peyi ou pa konnen, pa egzanp, ou te vwayaje pou la premyè fwa, fòk gon moun al resevwa w nan peyi sa a, paske w pa konn peyi a. De menm, sèvitè a vwayaje premye fwa, fò l gon moun ki resevwa l. Kiyès ki pral resevwa l? Les anges de Dieu oubyen les anges du diable? Sa se yon prerogativ sa, nou pa konnen. Donk se prepare pou nou prepare nou, jan mesaj la soti la, pou lè a rive pou nou fè yon vrè vwayaj. Aprezan nou fè plas a yonn ou de manb de la famille dans la biographie. Dans la biographie du défunt. La grâce, la paix de Dieu, notre Père, du Seigneur Jésus-Christ, soit toujours avec vous. Nihil subsop novum. Il y a quelque chose de plus que la mort, c'est la présence des absents dans la mémoire des vivants. Pour un esprit équilibré, la mort n'est qu'une grande aventure de plus. Jodi a ki 9 avril 2026, nou rasanble maten an nan ansent sa pou nou selebre lavi kouzen nou ki te pran nesans jou 11 mas 1978 e ki pati kite nou san di yon mo samdi 4 avril la. Li pati avan manman li ki se Yvonne Mémé ak de lòt frè li ki se Waldek Mémé e Milè Mémé. Yon sè ki se Setout Rose Daniel. Ak tout fanmiy li, tout bon zanmi li yo ki te konn koutwaye. Li te yon vanyan travayè, zanmi tout moun, yon zanmi sensè, defansè sa ki pi fèb yo. Yon jan de karaktè fòs li. Pa respekte li, li p ap neglije pa respekte w tou. Yon moun sansib, sèvitè tout kategori. Les gens sont des étoiles qui ne sont pas les mêmes pour les uns qui voyagent, les étoiles sont des guides pour des autres. Ils ne sont rien que de petites lumières. Pour d'autres qui sont savants, elles sont des problèmes pour mon cousin. Elle était de l'or, mais toutes ces étoiles-là c'étaient. Toi, tu auras des étoiles comme personne n'en a. Quand tu regarderas le ciel, la nuit, puisque j'habiterai dans l'une d'elles, puisque je rirai comme ce n'est toutes les étoiles qui savent rire. Cher Herman Bernardin, tit, ti non Maslin, Bòkò, ta famille, tes proches, tes amis et tous ceux qui t'ont aimé sont ici aujourd'hui pour te rendre hommage. Nous sommes là, réunis en ce lieu pour te dire au revoir. Tu es parti avant nous, bien trop tôt, et tu nous rappelles qu'ici-bas, notre vie est peu de choses. chwazi pran l kòm pitit gason l. Li te ba l pote siyati l ki se Bernadin. Alò la bon non l se Herman Bernadin. Je suis très heureuse d'avoir partagé avec toi une partie de ta vie. Toi qui avais l'art de cultiver l'amitié et la bonne humeur, tu rendais tous ces moments joyeux et uniques. Comment les oublier alors qu'ils font partie intégrante de la personne que je suis? Tu étais un ami fidèle et généreux, une personne unique que je continuerai à chérir jusqu'à la fin de ma vie. Ton départ laisse un vide immense dans le cœur de tous les remerciants, à toute la coopération, la Serdotol, à tous ceux qui ont fait le déplacement, ceux et celles qui ont contribué au rehaussement de cette célébration. Je te souhaite de reposer en paix, ma si chère, mon cousin. Allez en paix. Voilà, c'était les membres de la famille qui viennent nous expliquer la biographie du défunt. À présent, je passe à le président, pasteur Fidelis, il va faire le nécessaire. Ann applaudit. Yon lòt fwa ankò, nou salye prezans Bondye akonpaye chak moun Bondye pèmèt ki la maten an. Nan lè sa a, nou sonje, nou te di sa deja, nou sonje frè Marcelin, e pandan fanmi li ap pale la, e se lè sa m vin sonje byen, sa l di an, e pandan nou nan jèn la, Epi nou sòti, nou kontre ansanm ak li devan an la, e pandan nou salye lòt, nou pa rive yon ti distans pase sa, sèlman nou jwenn yon moun li pa di nou li pa alèz frè Marcelin te genyen, paske l di nou frè Marcelin mouri. Lè nou mande ki Marcelin, li esplike nou kòman, enben jou a te rive. Enben se sa k fè nou toujou santi nou desann byen ba devan pèsonaj sa yo, nou ta kapab di le Pè, le Fils et le Saint-Esprit, ke nou toujou salye yo, nou desann nou trè ba nan prezans chak moun ki la, paske n konnen si se pa pouvwa Nonm sa a ki akonpaye w la, ou menm ou pa t ka la maten an. Men Bondye li menm, li fè sa, se pa ankò jou pa w la, ebyen jodi a se jou pa frè Marcelin an, nou remèsye Bondye pou ou menm ki la, pou chak moun, jan fanmi an te deja di, ki sòti diferant zòn, Bondye pèmèt ou la, ki te rete chita, asiste nou an silans pou fineray frè nou an, Frè Marcelin, e nan ti kadèdtan Bondye te pèmèt pou l pase sou tè a ansanm avèk nou, koulye a nou rive lè nou wè li pa t gentan malad, li te malad oparavan, li vin mouri, li kouche nan mòg, li antre legliz, koulye a se dènye randevou l la wi, koulye a pou nou fin fè sa pou nou fè pou li la, epi pou nou kondi l ale nan dènye demè l. Se pawòl sa ki pi bon, kèlkanswa manman, papa, frè, sè, zanmi ke ou te ka ye a, epi nou tout nou vire pou nou ale. Anyen nou pa ka fè. Nou pa ka rete ansanm avèk li. Men, Jezi de Nazarèt, li la akonpaye. La kote l kouche nan sèkèy la la, Jezi la ansanm avè l. Kote l ye nan mòg la, Jezi la ansanm avè l. Kote l ale nou rantre l nan tonbo an, Jezi la ansanm avè l. Ebyen, nou byen kontan. Donk, pou n kapab di kòman nou pral deplase, aprè nou pral fè yon priyè, Donk, si genyen fanfa, kòm abitid, donk, nou toujou devan, lè lidè ap dède fanfa, epi apre sa, kouwòn yo ap dède lidè yo, epi apre sa, donk, nou asire se fanmi nan ap dède kouwòn nan, epi apre sa, nou kwè ke apre sa, sèkèy la ap ansanm avèk fanmi nan dède lidè yo, epi apre sa, elèv yo menm ap dède fanmi nan, epi apre sa, tout pèp la kapab dède pou l kapab kontinye al remèt Maslin nan dènye limyè. Nou byen kontan, nou remèsye tout moun pandan nou deja genyen pastè Philémon Cherelus, se li menm nou remèt nou pote nan men nou an pou kapab priye pou nou e pwoklame les mots de bénédiction. An nou kanpe a la glwa de Dye.